Gen moun ki di, la vie est compliquée. Sètènman, m pa ka di non. Gen moun ki di, lavi difisil. Ya, m pa ka di non. Gen moun ki di, lavi a dur. Èske m pa t konn di sa tou? Sètènman, paske mwen se, m se imen, m se lòm, m te konn di sa. Men, m vin rive nan yon moman m rebwase lespri m, mwen tande vwa Bondye k ap di m nan Detewonòm chapitre 30, apati di vèsè 15, je crois, le verset 19, Moyiz di pèp la chwazi lavi pou w kapab viv ak pitit ou. Atache m nan pyebwa lavi an. M vin atache m nan pyebwa lavi ak timoun yo, m chwazi lavi, m atache m ladan l. Zanmi mwen wè bagay yo yon lòt jan wi, bagay yo pa konplike non. Epi, sa k pase? Nan moman sa m ap viv la la, m wè lavi fasil, sa k fè sa? Sa depan de jan w brase lavi zanmi m. Zanmi m, rete branche avèk DK, DK Ministry, n a va wè sa m ap di nou an. Rete avè lapè Bondye, Bondye beni nou. Bye!